Sa gen la frè, sa k ap fèt la menm? Wè bagay si sa nèg ap regle. Avè m wi, baz. Wi, bon pa gen lòt moun nan chanm nan monchè. E avè w m ap pale. Ya mwen bay atis. Bay atis nèt. Mwen rezo a la, e videyo nèt m ap wè sou tout rezo la, wi. Bay atis nèt, wi. Ya. Yo, m pral pale avè w. Yo, e nou sa ye, moun nan annik moute sou rezo a, al pran telefòn li oubyen yon kamera, al kanpe devan l, li fè yon demonstrasyon, epi l poste l, epi nou menm n ap rele moun sa atis, hein? Ap rele l atis. Li fè moun nan pran pòz yon afè li ye, pran pòz enpòtan l. Ou konprann? E nou sa, telefòn nan men w, ou pa konn ka idantifye kiyès ki atis, kiyès ki pa atis. Yo frè m, m pa atis frè. E pa atis mwen ye brother. Konn sa li la m ap trip. Fè videyo m pou m trip brother. M pa atis. Ou konn kiyès ki atis? Delson. Diaman. Kiyès ankò? Ti pastè. Epi ti fondasyon sa yo, e yo k atis. Ou konprann? Wi. M tande w site non tou. Kòman? Son, Nelson, Diaman. E chak jou m sou rezo a vre, m pa konn nèg sa yo kòm atis non. Ki tandans yo fè menm, m pa konnen, m pa konn moun sa yo non. Ou di k atis la. Sa vle di, chak jou m wè w sou rezo a la w ap dwèt, dwèt, dwèt. E di w pa konn piti fondasyon sa? Pa konn piti yo? Jesus is Lord! Non monchè, e pa anyen non, e zen sèlman n gade sou rezo a fè makak. Ya. Ok. Sa vle di ou pa konn piti sa yo, sa vle di ou pa konn frè Luckson tou? Yes, frè Luckson. Frè Luckson. On frè. Kisa l fè menm? Atis li ye tou? Jesus is Lord! Chak jou sou rezo a, m pa konn nèg sa. Non, non, wè, piti yo m te ba w chans, men sa piti m pap ba w chans. M pral kale w pou lòd pou w aprann enfòme, tande. Pa respè, pa respè a, pa respè a, pa respè a, pa respè a, pa respè a. Mwen pral sa fè. Ba w l pou lòd, ba w l pou lòd. Fò mache enfòme. Ou konn kiyès ki bon moun nan sosyete a, nèg k ap fè bon bagay. Ou konprann? N ap mache gade moun k ap fè tenten, sa vle di, yon nèg ap fè yon travay konsa. Nou pa menm sipòte nèg la, vwa moun ta di nou ta fè travay la. Men ti moso respè a, nou p ap bay li. Sa vle di, aprann enfòme pou bay nèg la respè l, brother. Nèg la fè yon bagay ki bon, ba l respè l, frè. Ou konprann? Wè bwa sa m ba ou a la, ou p ap janm fè sa ankò. Ou p ap janm di ou pa konn non sa ankò. Wè nou kòmanse pran bwa. Èske n ap pale frè Luckson mal? Nou fèk kare pran bwa tou depi n pa enfòme de kiyès ki frè Luckson nan. N ap pran bwa nèt ale, piti. Ou konprann? Ya, bwa sa ou pran l pou lòd. Gade, gade jan bat, gade jan bat, gade jan bat mwen pou granmesi. Bat mwen pou granmesi men. Bat mwen pou granmesi men. Pou jan manman m se yon moun saj, papa m tou, mwen menm tou, m se yon moun saj. Men pou yo gen vant, pou yo fè yon voryen tankou mwen. Nèg ap leve men l. Twòp kriyèl. Kriyèl ankò wi mesye. San pa ankò wi menn. Pwovèb ki di, san pa fè moun nan menn. Pwovèb la gen rezon menn. Sa w di m la a? Yo, m ka pase yon lòt ankò wi frè. Yo pa di san pa fè moun frè m. Yo di zòn pa fè moun. Repete. Wi, wi, ok, ok, zòn pa fè moun, zòn pa fè. Baba!